Madam, silvouplè, prezante Sizi nan 4 segond. Alors, tout d'abord, non, vrè non Zizi Girl se Jamesy Rachid Joseph. Mwen gen 24 lane. Mwen se yon jèn komedyèn, jan nou konnen lan. Answit, mwen se yon etidyant an medsin an senkyèm ane e byento an sizyèm. E answit, kisa m ka di ankò? Mwen se yon modèl pou jèn fi yo. Bon, e Sizi, e entènèt la cho, tout moun ap pale, son sèl bagay, e moun yo ap pale, son sèl bagay sou entènèt la. E yo fè konnen ke lè w t ap marye a, nèg wa a, m kwè li gen 28 an kounya, se pa vre? Wi. Ok. E nèg wa a gen 28 an, yo di lè w t ap marye avèk nèg wa a, e yo fè konnen menm jou w ap marye a, a tout rad maryaj la sou ou, ou te gen yon ti bredjenn 23 zan e ke ou potko pèdi. Men ou te renmen ti bredjenn nan. Men vrèman nèg ou ta pral marye a, nan menm jou a, e ou fè konnen e twalèt kenbe w, e ou gentan pase konsiy a ti nèg la, e al tann ou nan douch la, jan yo di l la, nan banyon an, e ou fè ti nèg la al tann ou nan banyon, e ou di twalèt kenbe w, a tout rad maryaj la sou ou, ou antre anndan e ou fè ti nèg la pèdi w. E paske entènèt la cho, sa nou bezwen konnen, ou pral reponn wi ou non, paske se ou menm ki pou bay verite pou moun yo fon ti poze san yo sou entènèt la. N ap tann repons ou e reponn nou a repons sa e pou nou pote e vrèman rezon an bay moun yo, Sizi, silvouplè. Èske se vre ou te fè sa vre? Wi, sa rive. Wè fanm, se menm jan a mizik afriken. Nou yon mizik ki te vini, tout notre fwa la. For too much, for too much. Tonnè boulèt, jan mizik la gou, mwen pa ka konprann li vre, sa la.